Zanmi m, ou gon fanm ki ba w nimewo telefòn li pa vre, ou renmen l anpil. Men a chak fwa n ap ekri, n ap pale de tout et de rien, fè ti blag lougawou, blablablabla. Ou pa janm arive di l sa. Boum! Ou vin arive di l ke w renmen l. Li di w li pa renmen w pou mennaj li, li still renmen w pou zanmi l. Ebyen nan ti bout videyo sa w ap sezi tande nou pote solisyon sa pou ou. Sa fini. Pa bliye ou sou Dizay Haïti, chanèl kot tout mal alfa yo baze. Si toutfwa ou poko abòne, pa bliye fè sa. San n pa fè plis pale anpil, ann ale. Premyeman, se kisa ki ka koz yon fi di w li pa renmen w pou mennaj li, li still vle w pou zanmi l? Ebyen zanmi m, se ou menm ki te gentan fè premye erè a. M ka eseye konprann ou potko abòne ak Dizay Haïti, ou potko konnen l. Men se ou menm ki te fè premye erè a. 1 zanmi m, depi w ap pale ansanm avèk yon fi, kèlkeswa depi ou te gen nimewo l, ou pa t gen plan pou w te kapab renmen ansanm avè l, ou pa t gen plan pou w te koze avè l. Men imedyatman ou gen nimewo l, depi w ap tèks avèk fi zanmi m, ou sipoze ba l yon limit. Sètadi gen yon ansanm de bagay ke ou pa sipoze di l. Ou pa sipoze ap tèks moun sa 7 sur 7, 24 sur 24, w ap ba l ti blag lougawou, tout bagay sa yo. Pandan w rete, w ap plede ba l ti blag, ebyen baz m ap di w sa sensèman. W ap jwenn yon nèg ki te gentan abòne ak Dizay Haïti deja, yon mal alfa, yon gentleman konplèt, ki gentan pase sou fanm sa avan w pandansetan w te la avan l, w ap pale avan l. Ebyen zanmi m nan ti bout videyo sa, nou pote solisyon an pou ou. Sipoze rete nan bòks moun sa, ba l ti blag chak tan. Depi w ap fè sa konsa, fanm sa vin pran w pou ti baz li, ti besti l, ti chase strès li. Kòmsi a chak fwa li bezwen ri, li still tèks ou epi ou menm ou ba l blag pou fè l ri. Konsa ou vin tonbe nan faz friendzone nan, fanm sa pa vle wè w pou mennaj li, li still vle w pou zanmi. Alò, nou pote solisyon an pou ou, kisa ou dwe fè pou jere sa? Ebyen pou jere sa zanmi m, premye bagay w ap fè, kòm ou te gentan kòmanse tèks li, pa bliye, yon alfa pa janm fè erè, met sa nan tèt ou. Tout sa ou fè lè w ap koutize yon fi se byen, w ap itilize l kòm yon pon pou pase a siksè. Ebyen kòm ou te gentan fè l se pa yon grav erè. W ap vin ralanti nan fason w te konn tèks li yo. Sètadi w ap ralanti nan ba l ti blag lougawou yo. W ap ralanti nan rete nan bòks li chak jou. Men kounye a w pral vin pase nan yon lòt faz, yon faz pwofesyonèl, yon prensip Dizay Haïti. Ebyen men kisa l ye? W ap poze w. Epi, pa bliye, chèche pale avèk anpil fi. Kòmsi poste ti konvèsasyon antre ou menm ansanm avèk lòt fi sou stati w. Yon fason lè l ap gade pou l pa panse se ou menm, se sèl li menm ki opsyon w, se sèl li menm ke ou wè kòm fi. Men ou demontre l ke ou chaje lòt fi ki ap tèks ou, se ou menm ki pa ret sou yo. Sa se 1. Dezyèm bagay ou gen pou fè zanmi m, se a laksyon. Pa bliye zanmi m yo, imedyatman w ap pale avèk yon moun nan telefòn, avèk lè w ap pale avèk yon moun anfas, se 2 bagay diferan. Ebyen w ap pou rezon sa, w ap eseye kreye yon randevou ansanm avè l. Sètadi kote ke ou menm ou pral pale ansanm avè l de bouch a lorèy san se pa nan telefòn. La, ou vin varye bagay yo. Kòmsi ou vin demontre l ke ou pa nan bòks li pou w ap ba l ti blag ankò, men kounye a ou jwenn li an pèsòn. Kote ke ou pral eksplike l kijan ke ou ye. Si l toujou pèsiste pou l di w ke li pa, li still pa vle w pou mennaj li, men se pou zanmi l. Reponn li ak yon ti pawòl nan stil sa. Zanmi, zanmi avè w c'est mieux, men renmen avè w ce serait mieux, paske m gentan fin abitye avè w, m gentan fin alèz avè w, m gentan fin etidye w konplètman. M wè ki jan de moun ou ye, e m wè dirèkteman ou se fanm pa m nan. Se menm jan tou, anndan w di w ke mwen se nèg ou. Men, mesye, m ap di nou sa ankò, pa ale twò fò. Paske, medam yo se tankou se machann sa yo ye. W ap wè lè w achte yon pantalon, si toutfwa ou ta di machann nan, Waw, gade yon bèl pantalon, chat, pantalon sa bèl anpil. Machann konbyen w vann li? Si l t ap vann ou l pou 400 dola, l ap di w se 800 dola. Lè sa, li pral fè pri avè w, l ap vin rive vann ou l nan 700 dola, nan 700 dola, 750 dola. Paske ou te gentan ba l twòp valè. Sètadi, medam yo tou, imedyatman ou ba yo twòp valè, ou leve yo twò wo, se plis yo fè stil sou pwodui yo a, se plis yo fè stil sou bote yo. Lè sa, zanmi m, pa konsidere yo tankou yo se anyen, byenke nan zye ou wè yo se anpil bagay. Sinon, L a pral 4 fwa difisil pou posede moun sa. Ebyen ti mesye sa se volim 1 an. Trè byento, volim 2 a gen pou l tonbe. Ou menm ki te enjoy de ti videyo sa pa ezite ba l yon like. E sèl fason ou kapab ankouraje travay la, se lè ke ou abòne, ou like, ou kòmante, epi ou pataje l ak zanmi w yo. Alò se te Dizay Santimantal. Randevou kase pou yon lòt videyo a la pwochèn. Tchaw!